Sa vle di ke ou gen dwa rive nan yon zòn, pa egzanp, gen de bagay ke ou tande tout moun ap pale, men konsa tou se anpil fwa se chwi, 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 chwi. Ou menm ou pa ka antre ladan l konsa. E gen anpil peyi, pa egzanp, ki konsa. Menm jan m sot di nou, gen anpil peyi gen de zòn ki trè touristik, men lakay yo tou gen de zòn ki ekstrèmeman danjrez. Ok. Mwen fè rale sa a, se pou m montre nou ke Ayiti pa inik peyi kote ke gon yon espas, gon zòn ki prèske yon zòn de non dwa, sof ke li gen dwa pa, m ta ka di tout sipèfisi sa a, sa se 1. Dezyèmman, li gen dwa pa vrèman kapital ekonomik peyi sa a pou yo pran an otaj depi tout tan sa a. E twazyèmman, li gen dwa pa, kòmsi m ta di w, ap soufri de mank de volonte de la part des autorités pou ke yo rezoud pwoblèm nan. Se sa k fè ka pa nou an, li ase patikilye. E youn nan patikilarite reyalite Ayiti ap viv la, se paske majorite aksyon, majorite zak k ap fèt yo, moun ki anndan pouvwa yo, yo enplike ladan yo. Sa vle di ke w ap jwenn, pa egzanp, gen de nèg ki gen dwa se bandi, men bandi a genyen, li gen, li pran sous li bò kote de moun k ap dirije. Li gen dwa genyen gwo kontak nan primati, li gen gwo kontak nan palè, li gen gwo kontak nan yon seri de direksyon jeneral, li gen gwo kontak nan yon seri de ministè. Epi paralèlman, ou gen de moun, pa egzanp, o nivo di sektè prive dè zafè, ki se de mafye, ki yo menm, yo viv de sa. Yo viv de blokaj la, sa w wè k blokaj pou ou a, li menm se apati de la yo fè bè yo. Donk yo antreteni blokaj lan. Paske li gen dwa pèmèt ke yo fè yon biznis ki ekstrèmman likratif, li gen dwa pèmèt ke lefèt ke gen yon seri de zòn ki se de zòn de non dwa, ki se de katye, de teritwa pèdi, enben lè sa a gen yon kantite moun ki p ap janm ale o nivo de teritwa pèdi. E otomatikman, yo menm yo vin gen kontwòl tout zòn sa a, yo fè tout kalite trafik ladan l. E se sa k fè gen tout kalite trafik ki devlope la. Pa egzanp, anpil fwa nou konn ap veye yon tip de trafik, men paralèlman, gon seri de lòt trafik ki trè florisan, gon seri de lòt trafik ki ap devlope anndan peyi a seryezman. Mwen an mezi di nou ke depi yon sèten tan, gon trafik dògàn k ap fèt ann Ayiti. Gen trafik dògàn k ap fèt ann Ayiti. Gen dè etranje ki mele avèk dè Ayisyen ki rantre anndan peyi a, ki ap enstale, oke, de materyèl, de zekipman nan yon kantite de zòn e y ap fè trafik dògàn. Oke? E jodi a, atravè lemonn, se yon trafik ki ekstrèmeman pwofitab pou moun ki antre ladan l. Donk, kriminalite a vin nan tout sans, e trè souvan lè w wè yon kantite de moun yo envesti nan enstabilite anndan peyi a, yo envesti nan ensekirite anndan peyi a, enben youn nan bagay pou met nan tèt ou se paske yo gen yon ansanm de trafik ke y ap fè ki pwofitab a yo nan moman ensekirite a. Nan moman ensekirite a, w ap wè mesye bandi yo, yo kreye de koulwa, ke se swa sou lanmè, ke se swa atè, etsetera. Ok? Se menm jan an, nèg yo, lè yo fè de trafik konsa, kisa yo konn fè? Lè w tande yon ti avyon kraze. Men depi avan, nèg ki li menm enplike nan kesyon sa a, li konnen ke li plen avyon l bagay, men li konnen ke de tout fason ti avyon an ap pase an pèt e pwofi. Li konnen ti avyon an pral kraze, dezyèmman y ap pèdi 2 pilòt yo, etsetera, men l konnen omwen li livre machandiz la, etsetera. Donk lè w lan tip de grann kriminalite sa yo, pa jis gade bagay la kòmsi m ta di w de manyè sipèfisyèl e ke a monchè a nèg yo nèg bandi yo menn yo pran kontwòl Matisan, yo pran kontwòl Maryani, yo pran kontwòl Gresye, a bagay la konplike. Men gon kantite de lòt bagay k ap regle. Gon kantite de moun ki gen mwayen k ap finanse bagay la pou l rete konsa. Konprann sa m di a wi. Gon kantite de moun ki gen mwayen, ki deside, ki di y ap envesti nan bagay sa a. Paske ensekirite a, sa pou nou konprann, li gen mèt. Donk, an rezime, fò nou konn sa. Ensekirite a, li gen mèt. Enstabilite peyi a, li gen mèt. Gen yon seri de moun, pa egzanp, ki gen vàn ensekirite a nan men yo. Gen yon seri de moun ki gen vàn enstabilite peyi a nan men yo. Ki ka deside jodi a, l ap louvri vàn nan, l ap redui l, l ap fèmen l. Oke? Donk, sa a, fòk nou konnen l e sa a, fòk nou klè sou li. Ou gen moun ki nan Leta, ou gen moun ki nan sektè prive, ou gen moun ki nan entènasyonal la, ou gen tout kategori de moun ki enplike nan sa ki gen la a. Donk, sa k gen la a, se pa yon afè de bandi ki deside y ap pran kontwòl yon ansanm de teritwa pou yo enpoze yo. Non. Bandi a se yon eleman nan ansanm lan. Paske li gen moun k ap dirije ladan l, li gen moun ki nan opozisyon ladan l, li gen moun ki nan sosyete sivil la ladan l, li gen moun ki nan sektè prive a ladan l, li gen moun ki nan entènasyonal la ladan l. Donk, kounye a, pou w kapab rive konprann li, se al gade diferan enterè ki an je anndan menm sistèm sa a. Paske pandan w wè gen de moun, pa egzanp, k ap soufri paske bagay bloke, etsetera, men gen yon gwoup li menm ki kontinye ap mete dlo nan moulen sa k ap pase a la a, paske li menm li viv apati de li. Oke? Li viv apati de li. Ou ka sezi wè gen de moun ki gen dwa rive nan yon sitiyasyon kote ke li di w, a, monchè, m wè bagay la, bagay la konplike anpil, m vrèman pa wè kijan m ap rive sòti tèt mwen la. Paske jan m wè bagay sa la, e, waw! Epi gen yon lòt nèg ki di, e monchè, kèt, apa nèg yo pa fè sesi, monchè, mwen menm, lè yo fè yon kraze brize, li bon mwen, li kreye enstabilite, paske gen moun ki viv de enstabilite a. Mentnan, sonje m sot di nou ke tout peyi sou latè kapab gen sa. M pa di tout peyi genyen l non. Paske gen de peyi, pa egzanp, pa gen okenn kote ki ensekirite zewo, men gen de peyi kote ke nan nenpòt ki kwen ke w rive, vrèman, si w tande genyen de ka densekirite oubyen de gran banditism, se de bagay piman izole. Se de bagay piman izole. Paske yo gen yon sistèm denfòmasyon, peyi sa yo gen yon sistèm denfòmasyon ki ekstrèmman fyab. E pou rive sote filè sa a pa rapò a dispozitif de sekirite ke yo mete avèk sistèm denfòmasyon ke yo genyen, fò w fè anpil efò. Fò w fè anpil, anpil, anpil efò. Ok? E silvouplè, se pa fòseman de peyi ki genyen, kòmsi m ta di w, gwo parenn, tankou nou menm ki swadizan nou gen, nou se fiyèl ameriken, nou se fiyèl kanadyen, nou se fiyèl fransè, etsetera. Plis nou gen gwo, gwo parenn avèk gwo marenn, se plis nou wè ke pwoblèm nou yo pa janm ka rezoud. Men ou pa bezwen gran klèk pou w konprann ke se paske kèlkepa gon enterè ladan l. Se paske kèlkepa gon enterè ladan l. Paske, ekout, ann jis gade depi ki lè yon sitiyasyon konsa te prezante, asavwa ou genyen plizyè ane depi yon kantite de moun di y ap pran kontwòl de teritwa ke w vin rele de teritwa pèdi. Men, an tout lojik, Leta pa konn fè bak devan responsabilite l nan okenn peyi, menm si yo pran dè mwa, menm si yo pran ennan, yo pran dezan, men o bou di kont, sinon a la fen de la jounen, Leta sipoze gen rezon sou fòs okilt yo, etsetera. Men sonje m sot di nou, se lè Leta pa enplike ladan. E pi gwo andikap nou se paske Leta enplike nan sa k ap fèt la. Ok? Mentnan, m pa di men kiyès, se entèl, se tèl kote l ye. Non. Men sa se yon sekrè de polichinèl, piske a yon sèten moman gen, lè w tande de bandi k ap pale, pa egzanp, men anpil fwa gen de bagay yo di w. Men yo toujou di w, yo di w, men tande, Èske nou, lè n tande ke yo kenbe de machin avèk plak ofisyèl oubyen plak sèvis de Leta, nou janm tande yon ministè, yon direksyon jeneral, pa egzanp, te di ke yo te fè deklarasyon ke yo te vòlè machin nan, ke yo te vòlè plak la? Anpil fwa, se de bagay ki reyèl, paske yo de konivans avèk bandi a. Ou konn tande bandi yo, pa egzanp, ki entèvni, ki di w ke yo menm yo pa janm pati. Yo pa janm pati. Donk, zam ke yo resevwa yo, mezanmi, se, ou dakò avèk mwen, gon sikwi ki pèmèt ke yo achte yo laba, gon sikwi ki pèmèt ke yo anbake yo, mete sou yon pò, mete yo nan yon bato, gon sikwi ki pèmèt yo rive nan dwàn nan, men gon sikwi ki pèmèt yo sòti ladwàn nan pou rive jwenn yo. Men sa a, mezanmi, se, menm si w pa ta di ou pral kwè nan anyen bandi a di, men sa a, ou dakò, sa se la pure vérité. Nou dakò? Sa se la pure vérité. Poukisa? Enben, paske tou senpleman, ou nan yon sitiyasyon ke, jisteman, diferan eleman ki pou konstitiye rezo a, men lè w byen gade l, ou wè se konsa l pase vre. Paske nèg ki li menm chita, li resevwa, li montre w yon kargezon de gwo zam nan. Men zam sa yo, se pa nan syèl yo sòti, yo jis tonbe nan lakou nèg la. Se de zam ke gen de moun ki la pou kòmande yo, gen de nèg nan dyaspora a k ap tande m la ki kòmande zam sa yo pou kreye ensekirite a. Gen de nèg ki anndan peyi Dayiti ki pati k al jere kesyon zam nan. Gen de nèg ki anndan peyi Dayiti ki jis fè kontak, yo fè swivi avèk de moun ki nan dyaspora a, ki achte zam yo. E nèg sa yo gen de gwo kontak, yo achte zam yo, yo gen kontak avèk Ayisyen ki laba a, yo gen kontak avèk dè etranje ki laba a, nan rezo kriminèl la, epi yo achte zam yo. E nan menm rezo a, yo gen de moun ki enplike nan pran zam sa yo, pote yo, mete anndan konntenè, mete yo anndan yon bato, oubyen chaje bwat, mete yo anndan yon avyon, yo rantre anndan peyi a. Yo rantre anndan peyi a. E lè yo rive, yo debake bato. Kounye a w pral di, men kote BLTS te ye? Kote lòt gwo inite nan lapolis yo te ye ki fè ke konntenè sa yo rantre avèk tout zam sa yo, epi yo pa t fouye bato a, yo pa t fouye konntenè yo? Kòman yo fè pase ladwàn nan? Kòman yo fè pase ladwàn nan? Kòman yo fè kite pò a? Jiskaske yo ale al jwenn mèt yo. Men se tout yon rezo. Se tout yon rezo. Donk, ou gen yon kantite de moun, se tout yon chèn, ou gen yon kantite de mayon, ou gen yon kantite de moun ki enplike ladan l. Ou gen yon kantite de moun ki enplike ladan l. De kòmansman operasyon, de mizanplas la, a lè yo fè livrezon an e ke gen moun ki resevwa zam yo. Donk, imajine w yon moun, pa egzanp, ki fè yon tantativ, ki rantre avèk yon bèl ti ponya. Pa egzanp, li wè yon bèl ti ponya, l renmen l, li renmen manch lan, epi l vin avè l. Lè w rive ayewopò a, yo fouye malèt ou, yo fouye valiz ou, yo fè w pase, etsetera. Oke? Epi yo di w, a, e ti ponya sa a? A, yo sezi ti ponya a. Wè, s'il le faut, ou gen dwa wè, yo montre w devan televizyon, yo fè filme w paske w gen yon ti ponya yo te jwenn nan valiz ou, etsetera. Oke? Men, poutan, gen yon nèg ki rantre avèk yon konntenè plen zam, pèsonn pa met men sou li. Nèg ki vin resevwa konntenè a, pèsonn pa di l anyen. Tout afè l sòti. Donk, a ce moment-là, ou dakò se paske c'est un complot. Ou dakò se paske c'est un réseau. Ou dakò se paske gen anpil konplisite ladan l. Paske m p ap pale, konprann byen. Alò, lè nou wè Jeff, lè nou wè Lanmò 100 jou, lè nou wè tout nèg yo ap montre pil gwo zam ke yo genyen, mezanmi, se pa an Ayiti zam yo sòti. Zam yo sòti laba, zam yo pase nan pò yo, yo pase nan dwàn yo, yo pase tout kote. Yo pase tout kote, yo pase sou fwontyè yo. Oke. Donk, lè de bagay konsa rive, ou pa bezwen di, a, monchè, m pa t ka wè l konsa, paske m pa t ap fè, m pa gen gwo kapasite pou m fè kalite analiz sa. Se pandan w ap di sa, m wè sa. Men, li pa ta ka lòt jan. Li pa ta ka lòt jan. Oke? Paske se pa paske w rive yon kote, menm jan lè w rive w jwenn de polisye nan lari a, e ke ou rive w di oke gen bon polisye, gen polisye kowonpi, gen mafya k ap opere la, etsetera, enben li konsa li nan tout bwat wi. Li ladwann konsa, li nan pò yo, li nan gouvènman yo, li nan ministè yo, li nan direksyon yo, li nan òganis otonòm yo, li tout kote. Li tout kote. Sa di ke ou rive, ou wè yon nèg ki abiye, epi se pa paske l abiye, ou di, ah, monchè, sa se yon dwanye, etsetera. Wi, men se yon dwanye, men gen dwa se yon dwanye kowonpi. Gen dwa se yon dwanye ki se antèn bandi. Wè, sa vle di ke toutotan pa genyen yon ankèt seryez, paske nan ka sa yo, pa egzanp, se pa de bagay ki konplike. Ou konn ki lè konntenè sa a te vini. Il suffit ke yo mennen yon ankèt pou yo wè ke konntenè sa a, men ki lè konntenè sa a kite dwàn nan, men kiyès ki siyen pou resevwa l. Ok? Sa vle di ke, kitaske se moun ki nan dwàn nan ke w fè peye pou sa, lè w kenbe l, dakò. Men kounye a enkonvenyan, gen de nèg ki gen dwa se yon senp ajan, epi l resevwa yon kout fil ki di l gen tèl moun k ap vin chèche tèl bagay. Lè sa a moun nan jis di w à vos ordres chef. Li di w à vos ordres. Epi se gade w gade w wè, e ou jis note konbyen bwat ke w te wè, men kisa k nan bwat yo ou pa konnen. Ok? Kisa k nan bwat yo ou pa konnen. Men pa egzanp, nèg la gen dwa deside l rele w, lè l fin di w kite bagay sa a ale. Epi aprè sa l envite w lakay li, bagay konsa, li mande w kouman w ye, pale w de timoun yo, bagay konsa, kote w abite a, m panse nan kote w abite a fò w ta fè yon jan ou kite zòn sa a. Bagay konsa, men w konnen, n ap travay pou sa, epi l di w l ap ba w yon bourad. Men se nan rezo a ou antre san w pa t konnen, anndan sikwi a ou ye la wi, san w pa t konnen. Si w se gran timoun w ap konprann sa wi. W ap konprann ke lè misye di w l ap peye kay pou ou a, se yon bagay ki lye avèk sèvis ke w te rann li, ou te kite konntenè a pase a. Ya. Nèg la gen yon konntenè zam ki rantre. Li jwenn yon kantite de otorite ki pèmèt ke swivi ka fèt, li swiv kou nòmal li, bagay konsa. Men pa rapò a sa sa ap rapòte l, ou panse sa ap deranje l, li ba w yon 5, 10 mil dola pou peye yon kay? Sa se yon detay ke li, yon rès monnen li ye. Ok? Paske se la grann kriminalite. Depi w nan trafik dwòg, ou nan trafik zam, ou nan trafik ògàn, etsetera. Se de bagay ekstrèmeman grav. E anpil fwa gen de moun, pa egzanp, ki se de, yo nan sikwi a, men de manyè trè pasiv. De moun, pa egzanp, ki la, yo mete l yon kote, epi yo mete l jisteman paske yo konnen ke se pa yon moun, kòmsi m ta di w, ki twò vif, ki twò eveye. Se sou baz sa yo mete l la. Men pòdyab ou menm, bagay yo ap pase devan w, ou pa konnen vre. Ou gen dwa pa konnen. Ou wè? Men depi w wè yo kòmanse ap mouye pat ou, yo kòmanse ap kòmsi ede w jere de pwoblèm, ede w rezoud de pwoblèm, ou mèt kòmanse sispèk. Ayisyen pa gen tout bonte sa. Kòmsi m ta di w e pa pou bèl figi w, kòmsi l rele w, li di w monchè, e m panse ke ane a, bagay yo rantre lekòl la yon ti jan di, bagay konsa, kenbe sa nan men w. Trè souvan, se swa se pou yon sèvis ke w te rann, swa se pou yon sèvis ke w pral rann. Lè sa w ap manje lajan chango. Otomatikman w manje lajan chango, ou konn rès la. Fòk ou peye chango. Mentnan, kounye a, an nou gade peyi a. Paske m konpare l avèk lòt peyi ki yo menm yo gen de bagay lakay yo, yo gen de zòn de non dwa, yo gen de zòn ke de bandi kontwole. Sepandan, peyi a pa fèmen pou otan. Men mentnan, an nou pran le ka Ayiti ki genyen la République de Port-au-Prince ke yo fèmen, e se yon chwa ke yo fè, yo fèmen peyi a, yo fèmen Pòtoprens lan, e se pa san rezon k fè ke gon kantite de gran nèg Pòtoprens ki te toujou envesti jisteman pou ke anyen pa al an pwovens. Ya. Pou ke anyen, men vrèman anyen pa al an pwovens. Donk yo pran dispozisyon, yo di w tout sa k ap fèt anndan peyi a sur le plan économique, l ap pase pa Pòtoprens. Ou wè pa egzanp menm gaz. Menm gaz, se Pòtoprens pou nou resevwa gaz la, pou gaz la al nan sid, pou gaz la al fè gran nò, etsetera. Poukisa? Men c'est un choix. C'est un choix. Se pa ke sektè prive a deside li enpoze l, men se paske gen de moun ki mare sosis yo nan Leta a avèk sektè prive a, yo di non, yo pa nan afè desantralize peyi a. Yo pa nan afè dekonsantrasyon de sèvis piblik yo, yo pa ladan. Yo pa ladan. Ki vin fè ke gon kantite de bagay, pou m pa di prèske tout bagay ke w bezwen regle, ou nan yon sitiyasyon pou ke Pòtoprens enkontounab. Se Pòtoprens pou vini pou fè l. Gen de moun ki gen de senp papye l ap vin chèche pou l vin fè, moun nan pral fè yon ekstrè dè zachiv. L oblije rantre Pòtoprens pou l vin fè yon ekstrè. Oke? Lè l vini, pa egzanp, ekstrè a, li gade l, si l te gen chans gade l, li wè ekstrè a te gen yon fot ladan l. Oke? Li wè ekstrè a te gen yon fot ladan l. Li wè ekstrè a te gen de fot ladan l. Oke? Li genyen non l ki se tèl jan, ofisye a ekri l yon lòt fason. Sa w tande a, fòk l al fè jijman. Pòdyab moun ki vini, ki sot an pwovens lan, ki rive la, sa l te konn nan afè de al fè jijman nan pyès li ki mal tape, nan twa fot yo fè nan non l, dat de nesans li. Mwen menm m konn kantite de moun, m pa bezwen site non yo, men m konn, m gen de moun ki pwòch mwen, dat de nesans yo pa gen okenn rapò avèk sa k ekri nan batistè yo non. Ni nan dat yo fèt la, ni nan ane yo fèt la non. Oke? Sa vle di ke ou rive devan yon ofisye deta sivil, ofisye deta sivil la, ou fè deklarasyon an, ou di men ki lè timoun nan fèt. Pòdyab, anpil nan moun sa yo, yo pa an mezi verifye sa ofisye a ekri a, li ekri lafot.